Ban m wè sa Jessie ap fè. Jessie, Jesouch. Kijan w ye cheri? Ebyen, non, m ap fè zong mwen. Sa w ap fè? Et les enfants? Et ton mari? Et la maison? Et la santé? Et l'école? Et le travail? Quelle blouse que tu mets? Qu'est-ce que tu manges? Où est-ce que tu es? Ann Stacy. Kijan w ye Ann Stacy? Anfòm wi, ban m ba w non, tann mwen Ann Stacy. François, Willy François, like Willy. E videyo la sèlman m tande wi, ou oblije jwe videyo la byen fò konsa? Ou pa gen ekoutè? Ou pèdi sans respè? Ou pèdi sans koutwazi? Tèt papa w grimas, lèt ekspire. Sorry. Anmweyy! Nou san patipri. Nou pa gen lanvè. Nou pa gen dwat. Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou menm kap gad video sa pou la première fois map mande w pou abòne nan channel sa, banm yon like, kite yon kòmantè. 911 en Haïti. Mesye, attendez-moi un petit moment, mesye. Wi, Jenny, fin ban m bagay la non. A vle di Olivia al twonpe madanm li avèk yon sè legliz? Sè legliz nan Senpyè a? Sè Maris? Men pou jan sè Maris bon madanm. Hey! Wi, mezanmi. Allô, monsieur, vous êtes là toujours? Alright everyone, today I'm gonna show you the difference between Haitian French and French French. Let's go. Bonjour, qu'est-ce que vous faites? Marie-Claude, qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais, Marie-Claude? Où est-ce que tu vas aujourd'hui? Yo, où est-ce que tu vas là? Where tu vas? Enben, pran yon koka mwen, ok? Moi, personnellement, je ne comprends point pourquoi elle a fait ça à ce type. Tu vois, moi, hein, moi, je ne comprends même pas pourquoi elle a fait ça, parce que, like, really, comme si c'est just ridicule. Je ne sais même pas pourquoi tu penses que tu peux venir là et puis tu peux faire tout. Ou wè w menm, Victor, ap bay moun pwoblèm la. Domino's Pizza, oui, Chavannes. Ça va, madame, avec le Seigneur. Livraison ou pick-up? Livraison ou pick-up? Pa gen janbon. Pa gen pepperoni. Pa gen chicken wings. Enben, madanm, sa w vle m di w? Di gen chicken wings lè pa gen chicken wings? Ou vle m ba w manti? Ou vle yon, ok, yon fwomaj? Laj? Pa gen extra large, se large sèlman. Ok, l ap pare nan 40 minit. L ap. M tèlman bouke pitit, m pa kapab ankò. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord American Airlines Boeing 743, destination Toussaint Louverture, Port-au-Prince, Haïti. E nou kontan daske ou avèk nou jodi a. Nou pral vole avèk yon altitid de 100 543.24 548 pye. E tanperati 70 degre Fahrenheit. Jenny, goodbye la. E nou pral vole toutalè kounya. Nou pral pase nan kabin avèk formulaire de douane, silvouplè. Pa ezite rele yon hôtesse de cabine si nou bezwen èd ranpli fòmilè sa yo. Ok, mesdames et messieurs, nou pral toutalè nou pral pase avèk ti snacks e ti bweson. Lè n ka rive nan atitid kote nou ka fè sa. Ok, nou kontan daske ou la jodi a avèk nou e ke nou chwazi American Airlines avèk yon partnership de One World Alliance. Mwen rele Jenny. Si Coralie! Coralie, se pa de bebe ki vomi sou mwen semèn sa non. En plus, sur ma nouvelle blouse que j'ai achetée chez Priya, oui. Oui, oh, oh, ok, fè yo rantre, fè yo rantre. Je te rappelle, m gen, pitit m gen pasyan, m ap rele w. Bye. Bonjour, bonjour, tonton. Mezanmi, gad jan w grandi, mezanmi, ke Claudia, kot pitit ou pral la? Qu'est-ce qu'il y a, tonton? Qu'est-ce qu'il y a? Tu as mal à la tête? Ok. Où est-ce qu'il te fait mal? Quand est-ce que ça a commencé? E pa anyen ou genyen non, se yon fyèv. Ok, sa m pral fè, m pral preskri w yon asitamirasitamofèn. Ok, w ap pran sa 8 fwa pa jou pou 10 jou. Apre sa, m pral flanke w yon teramisamiraterapozak. Ok, tu prends ça 2 fois par jour pou 7 jou. Apre sa, m ap ba w yon pomad, ok, tonton, tu vas bien frotter le pommade dans ta tête, bien frotter. Ça s'appelle teramiraseratera. Suivant. Suivant, next, next. Welcome, passport, please. Oh, e pa boubou pale kreyòl. Kijan w ye, boubou? Anfòm? Hein, kote w sot la, New York? M gon grann ki abite New York wi. M te abite New York lontan. Ah, ou te timoun, pa epòk ou pitit. Sa w ap aprann lekòl? Fotografi, ok, enben lè m marye la, m ap rele w wi, m ap fè w fè gomas, boubou. Enhen. Kijan kreyòl la dous nan bouch ou la, boubou? Ok, sa fè m kontan. Ou peye 10 dola a? Ok, ok, boubou. Oh, gade yon bèl ti gason, an. Ou raple m yon aktè. Hein, sa k te jwe nan fim nan, fim bagay, fim nan. Hein, fim eksplozyon fim nan, hein. Ou konn de kisa m ap pale? Enben, boubou. Hein. Ban mwen sa Jessie ap fè. Jessie, Jesouch. Kijan w ye cheri? Tande, non, m ap fè zong mwen. Sa w ap fè? Et les enfants? Et ton mari? Et la maison? Et la santé? Et l'école? Et le travail? Quelle blouse que tu mets? Qu'est-ce que tu manges? Où est-ce que tu es? Ann Stacy. Kijan w ye Ann Stacy? Anfòm wi, ban m ba w non, tann mwen Ann Stacy. François, Willy François. Like really? E videyo la sèlman m tande wi, ou oblije jwe videyo la byen fò konsa? Ou pa gen ekoutè? Ou pèdi sans sans respè? Ou pèdi sans koutwazi? Tèt papa w grimas lèt ekspire. Sorry wi Ann Stacy. M tèlman bouke pitit, m pa kapab ankò. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord American Airlines Boeing 743, destination Toussaint Louverture, Port-au-Prince, Haïti. E nou kontan daske ou avèk nou jodi a. Nou pral vole avèk yon altitid de 100 543.24 548 pye. E tanperati 70 degre Fahrenheit. Jenny, goodbye la. E nou pral vole toutalè kounya. Nou pral pase nan kabin avèk formulaire de douane, silvouplè. Pa ezite rele yon hôtesse de cabine si nou bezwen èd ranpli fòmilè sa yo. Ok, mesdames et messieurs, nou pral toutalè nou pral pase avèk ti snacks e ti bweson. Lè n ka rive nan yon atitid kote nou ka fè sa. Ok, nou kontan daske ou la jodi an avèk nou e ke nou chwazi American Airlines avèk yon partnership de One World Alliance. Mwen rele Jenny, si n bezwen anyen. All right, everyone, today I'm going to show you the difference between Haitian French and French French. Let's go. Bonjour, qu'est-ce que vous faites? Marie-Claude, qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais, Marie-Claude? Où est-ce que tu vas aujourd'hui? Yo, où est-ce que tu vas là? Where tu vas? Enben, pran yon koka mwa, ok? Moi, personnellement, je ne comprends point pourquoi elle a fait ça à ce type. Tu vois, moi, hein, moi, je ne comprends même pas pourquoi elle a fait ça, parce que, like, really, comme si c'est just ridicule. Je ne sais même pas pourquoi tu penses que tu peux venir là et puis tu peux faire tout ça comme ça. Like, Suivant. Suivant, next, next. Welcome, passport, please. Oh, e pa boubou pale kreyòl? Kijan w ye boubou? Anfòm? Enhen, kote w sot la, New York? M gon grann ki abite New York wi. M te abite New York lontan. Ah, ou te timoun, pa epòk ou pitit. Sa w ap aprann lekòl? Fotografi, ok, enben lè m marye la, m ap rele w wi, m ap fè w fè gomas, boubou. Enhen. Kijan kreyòl la dous nan bouch ou la, boubou? Ok, sa fè m kontan. Ou peye 10 dola a? Ok, ok, boubou. Oh, gade yon bèl ti gason, an. Ou raple m yon aktè. Hein, sa k te jwe nan fim nan, fim bagay, fim nan. Hein, fim eksplozyon fim nan, hein. Ou konn de kisa m ap pale? Enben, boubou. Enhen. Coralie, Coralie, se pa de bebe ki vomi sou mwen semèn sa, non. En plus, sur ma nouvelle blouse que j'ai achetée chez Priya, oui. Oui, oh, oh, ok, fè yo rantre, fè yo rantre. Je te rappelle, m gen, pitit m gen, m gen pasyan, m ap rele w. Bye. Bonjour, bonjour, tonton. Mezanmi, gad jan w grandi, mezanmi, Claudia, kot pitit ou pral la? Qu'est-ce qu'il y a, tonton? Qu'est-ce qu'il y a? Tu as mal à la tête? Ok. Où est-ce qu'il te fait mal? Quand est-ce que ça a commencé? E pa anyen ou genyen non, se yon fyèv. Ok, sa m pral fè, m pral preskri w yon asitamirasetamofèn. Ok, w ap pran sa 8 fwa pa, 8 fwa pa jou pou 10 jou. Aprè sa, m pral flanke w yon teramisamiraterapozak. Ok, tu prends ça 2 fois par jour pou 7 jou. Aprè sa, m ap ba w yon pomad, ok, tonton, tu vas bien frotter le pommade dans ta tête, bien frotter. Ça s'appelle teramiraserat. 911 en Haïti. Mesye, attendez-moi un petit moment, mesye. Wi, Jenny, fin ban m bagay la non. Sa vle di Olivia al twonpe madanm li avèk yon sè legliz? Sè legliz nan Senpyè a? Sè Maris? Men pou jan sè Maris bon madanm. Hey! Wi, mezanmi. Ban m wè sa Jessie ap fè. Jessie, Jesouch. Kijan w ye cheri? Tande, non, m ap fè zong mwen. Sa w ap fè? Et les enfants? Et ton mari? Et la maison? Et la santé? Et l'école? Et le travail? Quelle blouse que tu mets? Qu'est-ce que tu manges? Où est-ce que tu es? Ann Stacy. Kijan w ye Ann Stacy? Anfòm wi, ban m ba w non. Tann mwen Ann Stacy. François, Willy François. Like really? E videyo la sèlman m tande wi, ou oblije jwe videyo la byen fò konsa? Ou pa gen ekoutè? Ou pèdi sans sans respè? Ou pèdi sans koutwazi? Tèt papa w grimas lèt ekspire. Sorry wi Ann Stacy. Ou wè w menm Victor ap bay moun pwoblèm la. Domino's Pizza wi Chavanne. Ça va madame avec le Seigneur. Livraison ou pick up? Livraison ou pick up? Pa gen janbon. Pa gen pepperoni. Pa gen chicken wings. Enben madam sa w vle m di w di gen chicken wings lè pa gen chicken wings? Ou vle m ba w manti? Ou vle yon, ok, yon fwomaj? Laj? Ex, pa gen extra laj, se laj sèlman. Ok, l ap pare nan 40 minit. L ap pa. Ban m wè sa Jessie ap fè. Jessie, Jesouch. Kijan w ye cheri? Tande, non, m ap fè zong mwen. Sa w ap fè? Et les enfants? Et ton mari? Et la maison? Et la santé? Et l'école? Et le travail? Quelle blouse que tu mets? Qu'est-ce que tu manges? Où est-ce que tu es? Ann Stacy. Kijan w ye Ann Stacy? Anfòm wi, ban m ba w non. Tann mwen Ann Stacy. François, Willy François. Like really? E videyo la sèlman m tande wi, ou oblije jwe videyo la byen fò konsa? Ou pa gen ekoutè? Ou pèdi sans sans respè? Ou pèdi sans koutwazi? Tèt papa w grimas. Anmweyy! Nou sa pa di pri. Nou pa gen lanvè. Nou pa gen dwat. Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou menm kap gad video sa pou la premyè fwa map mande w pou abòne nan channel sa, banm yon like, kite yon kòmantè.